contre les résultats du CEP. Troisième affaire et dernière, le sieur Jude Célestin du parti La Paix contre les résultats du CEP. Président, j'ai lu. À cette phase, Monsieur le Président, Maître Raphaël Bourgard, en tant que juge électoral, déclare se déporter pour des raisons de conflit d'intérêts, par application de l'article 2.8 du code de déontologie liant et régissant le comportement des juges électoraux. Greffier, veuillez évoquer la première affaire, s'il vous plaît. Numéro 1, Madame Maryse Narcisse de Fanmi Lavalas. Pour l'organisation politique Fanmi Lavalas et sa candidate, c'est Maryse Narcisse, voudrait faire une déclaration préliminaire sous forme de demande d'acte et demande, c'est l'autorisation du tribunal. Maître Gervais, d'après l'article 185.3 du décret électoral, avant de vous accorder la parole, vous avez à présenter les pièces suivantes. Votre carte du barreau, votre patente, ainsi que l'autorisation du barreau. Monsieur le Président, c'est du tribunal, se m fè demandé de dicter, c'est ma demande. Oui. Et j'ai commencé à la dicter. C'est l'organisation politique et Fanmi Lavalas et sa candidate à la présidence, le docteur Maryse Narcisse, constate et proteste contre la constitution irrégulière du tribunal. Contre la constitution irrégulière, c'est du tribunal. Étant donné qu'il y a eu tirage au sort pour les deux avocats devant faire partie de la constitution du tribunal et sans raison plausible, il a été déclaré que ces avocats ne sont pas disponibles. Cette déclaration est faite à telle fin que de droit. Donc, avec votre permission, c'est Monsieur le Président, Maître Axène C. Joseph, se donnera ses lectures de la requête adressée au BCED. Ordonnez. Le quotidien Le Nouvelliste, dans son édition du 28 et 29 novembre 2016, souligne en première page qu'après une journée de négociations et de tergiversations, le Conseil électoral provisoire a publié très tard dans la soirée du lundi 29 novembre les résultats préliminaires de la présidentielle du 20 novembre 2016. Les parenthèses sont bien du Le Nouvelliste. Pourquoi autant tant de tergiversations? Pourquoi des négociations? Il s'agit de proclamer des résultats, ce qui normalement se résume à de simples opérations arithmétiques. On apprendra que plusieurs membres de ce conseil électoral n'entendaient pas souiller leur signature en la posant au bas de ces résultats. Les négociations visaient à convaincre pour obtenir l'adhésion du minimum de membres requis pour la proclamation de ces résultats. Tout ce cirque auraient été épargnés à la nation que ses conseillers ont jeté en plein chaos s'ils avaient pris leurs responsabilités comme le leur avait demandé l'organisation politique Fanmi Lavalas et d'autres partis politiques. Ces points seront développés plus loin. L'article 175 du décret électoral prévoit qu'un candidat ou son mandataire peut contester dans les 72 heures qui suivent l'affichage des résultats l'élection d'un autre candidat. Petit a, si le vote, le dépouillement du scrutin ou la rédaction des procès-verbaux a été fait de façon irrégulière et non conforme au présent décret. Petit b, si des cas de fraude électorale ont été documentés, la contestation de Dr Maryse porte sur tout le processus de vote qui est attesté par les documents exigés et reproduits à l'article ci-dessus. Quant à la fraude, elle corrompt tout. Le bureau du contentieux électoral compétent, saisi d'une contestation portant sur les résultats affichés, décide, petit a, sur la recevabilité de la contestation en la forme, la présente contestation est recevable et remplit toutes les exigences requises par le décret électoral. Petit b, la qualité du contestataire n'est pas l'objet de discussion. Il s'agit bien d'une candidate à la présidence bien placée dans la course. Petit c, le fondement en fait et en droit de la contestation. Il sera argumenté plus bas que les faits et le droit impliquent le succès de la contestation. L'influence, petit d, l'influence de la contestation sur les résultats est indéniable comme il sera établi par le rapport du représentant de la candidate au centre de tabulation en application de l'article 171 du décret électoral en vigueur. 74,17% des procès-verbaux n'ont pas été réellement traités malgré les vives protestations du représentant de la candidate et des représentants des candidats Jude Célestin et Moïse Jean-Charles. Le contentieux portant sur 74,17% des procès-verbaux, leur réexamen est de nature à chambarder drastiquement les résultats affichés pour les quatre premiers candidats. La pertinence des preuves découle non seulement des arguments soumis, mais aussi de la vérification requise au centre de tabulation et qui sera obligatoirement accordée. Honorable Président et membre du BCED de l'Ouest, vous déclarer compétent pour connaître de cette contestation, l'accueillir favorablement pour être régulière en la forme et juste au fond, prendre en compte comme preuve contraire les résultats calculés sur les 10 319 procès-verbaux affichés sur le site du CEP face à ceux publiés de manière erronée par le CEP le lundi 29 novembre 2016. Et toute autre preuve à produire à la barre, dire et déclarer que les résultats du scrutin pour les présidentielles du 20 novembre 2016 prêtent à équivoque et sont susceptibles de nouveaux comptages. Ordonner en conséquence. Ordonner en conséquence au Conseil électoral provisoire de rétablir les procès-verbaux relatifs aux résultats du scrutin du 20 novembre 2016 pour les présidentielles. Ordonner de vérifier l'authenticité de tous les procès-verbaux dans les zones suspectes d'utilisation de faux procès-verbaux. Ordonner par avant-dire droit une enquête sur les actes de sabotage caractérisés que subit l'exposant. Déclarer nul tout vote obtenu de manière frauduleuse, conformément à l'article 178 du décret électoral. Ordonner de vérifier. si les dispositions des articles 158.1 et 171.1 ont été respectées de manière scrupuleuse. L'article 239-1 du décret électoral. Parce que l'avocat doit travailler avec son décret, la loi en main. Même si on est des politiciens, il faut savoir quel chapeau. Quand on parle de la politique à la radio, il faut avoir le chapeau de politicien. Quand on est venu au tribunal, le chapeau de la loi. Quand vous demandez, dans votre rêve, pour mettre un candidat dehors pour fraude, si fraude il y en aura. L'article 239-1 dit, au cas où il s'avérerait qu'un candidat ou candidate, parti ou partisan d'un candidat ou candidate avait utilisé la fraude pour se faire élire, le BCEN, sur simple requête du CEP, cette demande de fraude, si fraude il y en avait, que aucune partie n'est pas compétente pour introduire cette demande. C'est sur requête du CEP. C'est sur requête du CEP. Vous devez être patient, Maître Charles. Vous devez être patient. Car un avocat ne s'arroge pas le droit d'écrire des bêtises. Et pour demander à un tribunal d'examiner. Il faut bien comprendre. Il faut bien comprendre. Le BCED, par application de l'article 183, par application de l'article 183, petit b, déclare Par application de la petit b de l'article 183, déclare nulle et de nullité absolue. Déclare nulle et de nullité absolue la requête en contestation produite par le candidat Moïse Jean-Charles. Étant donné qu'il y a trois juges qui étaient là, il y avait monsieur Desances, et on a décidé qu'on ne va pas plaider, que ça soit par devant monsieur Wally Desances, qui était l'auteur principal de cet incident, pas parce qu'on a un problème personnel avec lui, et qu'on ne va pas non plus plaider par devant les trois autres juges qui étaient là. Personnellement, et je suis avocat, je connais magistrat Duclair, son frère, docteur Duclair, c'est un ami personnel, et je n'ai pas de problème avec lui. Mais comme on est ici dans un dossier politique, les intérêts sont de taille, et bien bon, puisque nous avons une instruction du directoire politique, nous demandons, avec tout le respect que nous avons pour Maître Duclair, Maître Duclair n'est pas un ami, mais son frère, c'est un ami, nous lui demandons de se déporter tout bonnement de la connaissance de cette affaire. Comme il y a un juge qui a été tiré au sort, à ce moment, le problème sera réglé sans difficulté. Mais nous sommes là, nous avons été tirés au sort. J'aurais bien aimé ne pas siéger. D'ailleurs, j'ai failli me déporter. N'était-ce pas les conseils de quelques collègues? Mais malheureusement, Maître Désinor et Maître de Michel, pour tout le respect que je vous dois, je ne peux pas vous faire cette faveur. J'aime trop la République pour vous faire cette faveur. Donc, nous avons déjà entendu deux affaires. Je crois pour la troisième affaire, je suis dans l'obligation morale d'entendre cette affaire. Vous savez bien que je vous respecte, je vous aime, mais j'aime mon pays par-dessus tout. Et à cette phase, je crois qu'il est de mon devoir d'entendre la troisième affaire. Merci. Position dissidente exprimée par trois membres du CEP qui n'ont pas signé les résultats. Et les six autres? Ou ka di, bon, ou ka di pa enpòtan. Attendez votre tour, attendez votre tour. Allez, petit A, petit B, petit B. Toujours comme l'atteste. Toujours comme l'atteste l'inventaire signé du greffier, qu'un échantillon de plus de 400 procès-verbaux tirés du site du CEP a été aussi déposé. Un échantillon, hein, de 400 procès-verbaux tirés du site du CEP a été également déposé. A été également déposé. Et petit c, et petit c, que Jude Célestin a aussi déposé la copie de la lettre, la copie de la lettre qu'il avait adressée au Conseil électoral provisoire en date du 24 novembre 2016. Qu'il avait adressée au Conseil électoral provisoire le 24 novembre 2016. Ça, c'est petit c du numéro 2. Maintenant, 3. Hein? 3. Et petit c du numéro 2. C'est petit c du 2. Tu comprends? Maintenant, 3. 3. Que le récépissé, que l'original du récépissé, comme l'atteste l'inventaire déposé, que l'original du récépissé, que l'original du récépissé attestant le paiement de la caution d'impôt a été aussi déposé au greffe. Que l'original du récépissé attestant le paiement de la caution d'impôt a été aussi déposé au greffe. Et petit. Et 4. Et 4. Que la requête du candidat Célestin contient également le numéro de sa carte d'identification nationale. Nous contestons les résultats par devant le Conseil électoral pour donner au CEP la chance, la possibilité de rectifier. Parce que nous ne voulons pas, à nouveau, que notre pays continue de sombrer dans la violence. Mais si le CEP refuse d'assumer ses responsabilités, à partir de ce moment, c'est le recours politique qui sera utilisé par les forces démocratiques. À bon entendeur, ça. Monsieur le Président et honorables membres de cette Cour, je me pose là un tas de questions et je me dis que d'illogisme dans la soi-disant contestation du candidat Jude Célestin. Et définitivement, je finis par me rendre compte que M. Jude Célestin est le symbole par excellence des occasions manquées, des occasions ratées. En 2010, candidat à la présidence, il a raté, il a manqué piteusement l'occasion de se faire élire comme président. Après quoi, il s'est enfermé dans un mutisme indéchiffrable pour retourner en 2015. Pour se porter candidat à nouveau en 2015. En 2015 encore, quoiqu'il a été placé par le peuple haïtien en deuxième position, en guise d'aller aux élections, il a préféré appliquer la politique de rupture. Il n'a pas saisi cette occasion. Voilà que nous sommes présentement en 2016. Il a été battu à plat couture dès le premier tour des élections. Et aujourd'hui encore, par devant votre cour, usant de son droit de contestataire, il vient de rater cette chance. Il vient de rater cette opportunité. Et regardez avec moi, honorable président et distingués membres. Il y a une correspondance. On ne doit pas parler de saisine. On ne doit pas parler de saisine. Et c'est la saisine, c'est l'acte introductif d'instance qui donne mandat au tribunal. Là, il s'agit d'une correspondance administrative adressée au président du bureau électoral départemental de l'Ouest. Un, regardez avec moi. Au président du bureau électoral départemental, c'est écrit, au président du bureau électoral départemental BED de l'Ouest 1. Là, vous n'êtes pas concerné par cette correspondance. Parce que là, il s'agit plutôt d'une formalité administrative qui n'a rien à voir avec votre tribunal. Et là, vous êtes une instance contentieuse. Vous êtes dans votre juridiction contentieuse. Cela signifie qu'il n'y a pas de contestation. Que Jude Célestin a raté cette chance. Il vient de rater cette chance. Par maladresse. Et quand j'ai dit le BED, c'est une instance administrative. Le BCEN, le BCEC, le BCEC, le BCED, au regard du décret électoral, c'est une instance qui est formée après, soit au moment de la déposition de candidature et après les résultats. Il ne s'agit pas d'une instance permanente. Vous ne pouvez pas vous octroyer le mandat de connaître de cette affaire. Monsieur, plus rien n'étant à l'ordre du jour, le tribunal déclare que l'audience est levée. Merci. Et pour la décision magistrale? On attend, on attend. La loi, non pas aujourd'hui. Dènye atak a. Nou menm nan BED Lwès 1 an, nou te fè devwa nou pou nou te afiche rezilta sa yo an prezans de yon jij de pè ki te drese pwosè vèbal dafichaj. Ce que vient à dire, kontestasyon li kòmanse danble lendi ki sot pase la apati de midi 48. Selon l'article 175 du décret électoral en vigueur, kandida oubyen mandatè li genyen nan entèval 72 è apre pwoklamasyon rezilta CEP a pou l kapab fè kontestasyon. Ce qui signifie que mardi midi 48, sa te fè 24 è de tan, mèkredi a 10 è, a midi 48, sa fè 48 è de tan, e demen jedi a midi 48, sa ap donn 72 è de tan. Donk, kèlkeswa kandida oubyen mandatè ki ta vle fè yon kontestasyon pa rapò a rezilta eleksyon sa yo, se entèval sa y ap kapab fè l. Donk, apati de demen, si Dye ve, a midi 48, kèlkeswa moun nan ki pa t gentan fè kontestasyon nan entèval sa, li p ap kapab fè l ankò. A dat, nou pa anrejistre ankenn ka de kontestasyon pou lejislativ yo nan BED Lwès 1 an. Aktyèlman, se pa le BED ki syèj, se le tribinal. E mwen menm, se antan ke prezidan de BED ke m ap pale. Donk, sa vle di ke se tribinal la, lè ke tribinal la fin tande diferant afè yo, k ap pase o deliberasyon. E yn fwa tribinal la fin delibere, lè sa a, desizyon ap afiche. M se rezèvis, m se rezèvis men pa bliye ke m pa syeje. Donk si m pa syeje, m p ap gen dwa patisipe nan chanm deliberasyon an. Donk nan sans sa, m pa ka oryante, m pa ka di anyen nan sa k konsène desizyon yo. Lè yo delibere, yo fin delibere, kounye a, yo afiche rezilta yo an prezans de jij de pè. E se pou m byen di nou ke mwen menm, kòm prezidan BED, m ap toujou prezan lè ke afichaj ap fèt. Men se antan ke prezidan BED k ap asire yon swivi administratif. Men se pa yon swivi jidisyè, paske m pa syeje. Avan eleksyon yo, nou te mete anfaz sou la journée électorale ki se yon reyisit du point de vue sécuritaire. Men nou te di tou, aprè lèzeleksyon, n ap gen pou n jere sa, pou nou wè kòman ann Ayiti, moun ki aletranje yo kapab vin pase de moman avèk fanmi yo pandan peryòd fen dane a, pou nou wè kòman n ap sekirize machann nou yo, kanbiz nou yo, timoun k ap sot lekòl nan egzamen nan fen dane a, kòman n ap sekirize moun k ap itilize sèvis bank yo pou pa gen atak k ap fèt sou yo. Gen anpil pwen ke nou diskite avèk otorite yo, minis de la jistis la e direktè jeneral la, ke malerezman pou kesyon de sekirite, nou p ap ka devwale la a. Sepandan, nou ap antann nou antann nou pou nou konnen ke Ayiti se peyi nou tout li ye, kèlkeswa klas politik mwen, kèlkeswa koulè po m, kèlkeswa kote m abite ou kote m rete, m dwe konnen Ayiti se denominatè komen ki gen ant tout Ayisyen, e pa konsekan nou antann nou pou popilasyon sa a ki ap tann sèvis piblik de sekirite a, li jwenn sekirite nan men otorite yo ki plase pou sa. Nou estime nan moman sa a peyi ap fè fas avèk de aktivite ki yo menm an pou pre de deklarasyon vyolant. Nou antann nou tou, antan k otorite, minis lajistis la nan sa k konsène l e direktè lapolis la nan sa k konsène l, pou yo mate tout deklarasyon vyolant k ap fèt anndan peyi a. Paske Ayiti jodi a bezwen lapè pou l avanse, e lapè a kiyès k ap bay li? Se nou menm sitwayen ki pou bay tèt nou lapè e otorite lajistis yo pou refikse pandil yo, pou refikse baliz yo lòske ta gen debòdeman ki ta vle fèt. Donk, otou nan pandan seyans de travay la, nou te adrese kesyon vòlò tè a k ap bay panik ankò anndan peyi a. Nou adrese kesyon deklarasyon k ap fèt atò e akri kontre sosyete a k ap di y ap met dife si tèl konpòteman pa ta ale nan fason pa yo. Nou pale de kesyon manifestasyon yo ki dwe sekirize, men manifestasyon yo tou ki pa dwe kite limit lalwa nan kase byen, nan kraze byen, ou nan boule byen, ou di mwens vòlè sa moun genyen anndan sosyete a, paske kote dwa youn fini, se la dwa lòt la li kòmanse. Nou te pale avèk otorite yo sou sa n rele sekirite mache piblik yo, ke nou wè sè dènye jou k ap frape, apre mache Petyonvil, mache Bizoton frape, nou konn sa sa vle di lè machandiz machann yo ap pati nan dife, an fime, sa sa vle di, ebyen lapolis la li pran angajman l pou l kontinye fè travay li jan l kòmanse fè l dayè, pou l sekirize vi ak byen anndan sosyete a. Men nou dènye pwen ke n pa gen tan abòde, ke n pral abòde avèk responsab yo nan pwochèn seyans de travay la, se kesyon pwostitisyon jivenil lan ki vle tounen nan plizyè kwen anndan Pòtoprens. Nou konnen dcpj ap travay. Komisè di gouvèneman yo gen enstriksyon, swivan sa minis lan di, pou l mate sa. Men nou vle di, adaj la di deja, timoun jodi, granmoun demen. Pa konsekan, biznismann yo, k ap fè biznis, k ap resevwa timoun, timoun ki minè, ki pral nan bwat yo, fòk yo konnen a nenpòt kèl moman, lapolis ka parèt, lajistis ka parèt, Y ap sezi timoun yo pou y al avè yo kote yo dwe ale pou paran yo vin chèche yo, men responsab k ap ouvri biznis ak timoun yo, k ap fini ak timoun yo, k ap eksplwate, k ap fè deboch kay timoun yo, fò yo konnen lalwa di non e pa konsekan y ap mache sou yo. Se te sa, an gwo, seyans de travay la, òmi kèlke zotre ka patikilye de zone ke nou te abòde. Tankou Diksis, ki pral gen komisarya l la k ap fonksyone, Fondèblan, ki gen pral gen komisarya l k ap fonksyone, Gantye k ap genyen nan kè plizyè zòn kote bandi te pran yo, lapolis la pral make prezans li la. Donk se pou vous dire que la séance a été fructueuse, nou espere n pral gen de trè bòn fèt de fen dane, lapolis la mobilize, lajistis mobilize, nou menm n ap fè monitoring nou pou ke sitwayen ak sitwayèn yo gen de trè bòn fèt de fen dane. Dan lansanm, komisyon satisfè dan lansanm. Mwen satisfè avèk seyans de travay la. Rekòmandasyon yo ki sa l ye, Nou di, nou mande avèk direktè polis lan pou disi demen si Dye vle jan l pwomèt li, pou nou wè prezans polisyè la nan lari a lajounen kòm nan nwit pou sekirize dyaspora e ayisyen k ap viv nan peyi a kont aso bandi yo. Nou mande a di avèk minis jistis lan pou l ta ba nou yon rapò de diferan zaksyon piblik ki angaje kont moun ki t ap fè menas ou ki kontinye ap fè menas, moun k ap twouble lapè piblik anndan peyi a, se don minis lan li pwomèt nou. Nou pwojte nou pou n gen yon seyans de travay ankò pou n sekirize polisye nou yo. Ka jodi a polisye a k ap veye bandi nan prizon an, lè bandi a vle ale, li rale zam ni l frape l, polisye al nan prizon. Men lè bandi a ale tou l pa gen tan pran l, polisye al nan prizon. Fòk nou wè kòman nou kapab adrese pwoblèm sa a. Donk mwen panse se te yon seyans de travay ki te friktyez. Nou espere rewè avèk yo ankò rapidman pou n kapab evalye disi 2 semèn kisa ki fèt nan kad seyans de travay. Egzèsis demokratik la mande ke Paleman an egzèse kontwòl li sou egzekitif lan e nou antann a chak fwa ke Sena Repiblik lan oubyen Chanm Depite a mande nou pou nou vini pou yon seyans de travay, nou toujou fè sa. E maten an, nou te reponn a envitasyon Komisyon Jistis, Sekirite e Defans Nasyonal pou n te diskite sou kisa lapolis ap fè, kisa nou fè o nivo de la jistis pou kenbe yon klima de serenite e de trankilite piblik. Evidamman, yo okouran de ansanm de mezi ke nou te pran, tan o nivo di ministè de la jistis e de la sekirite piblik, e o nivo de la PNH osi, enstriksyon ki te bay, e ankèt ki an kou. Nou vle lanse yon apèl solanèl a lansanm dè paketye, komisè gouvènman pou nou di yo ke enstriksyon ke nou te ba yo li mentni e ke tolerans zewo pou tout moun ki vle fè mal a sosyete a e ke yo dwe, konfòmeman a kòd denstriksyon kriminèl la, yo dwe chèche endis, chèche krim yo, pran bandi sa yo, mete yo a la dispozisyon de la jistis. E enstriksyon sa a li valab pou lapolis ki genyen pou misyon pou garanti sekirite vi ak byen moun e pèmèt ke tout moun kapab santi ke yo alèz pou yo vake aktivite yo. Nou vle raple ke le dwa de manifeste se yon dwa konstitisyonèl e se manman lwa peyi a ki bay tout moun dwa pou yo eksprime yo. Men l dwe fèt san vyolans. Nou pa dakò avèk kas, nou pa dakò avèk vit machin k ap kraze, vit magazen. Fòk nou respekte byen lòt moun. E se sa k fè ke lapolis gen misyon pou li anpeche zak sa yo fèt. E lòske gen yon moun ki ouvèteman kraze vit machin moun, ki met dife nan byen moun, enben lapolis li pa gen ni 2 ni 3 pou l fè, se pran moun sa mete l a la dispozisyon de la jistis. Nou vle raple tou ke gen nesesite pou nou kenbe kalm e serenite, paske jisteman nou nan yon peryòd patikilyè ki mande ke tout moun dwe kenbe kalm yo. Nou vle lanse yon apèl a pati politik yo, kote ke lwa sou pati politik di ki konpòteman yo dwe genyen, ebyen pou yo fè efò pou yo respekte e sa lalwa prevwa. E an dènye pwen nou swete ke lapolis gen plis mwayen dan lè pwochen mwa pou yo kapab fè plis ke sa yo fè deja. M kwè nou tout nou salye travay ke ministè a, lapolis e tout e sektè nan vi nasyonal la te angaje pou pèmèt ke nou kapab òganize eleksyon nan peyi sa a. An nou kenbe menm eta despri sa a pou pèmèt ke nou kapab kenbe stabilite nan peyi sa a. M vle pwofite de mikwo nou pou mwen adrese yon kokennchenn felisitasyon a tout polisye m yo ki te fè yon travay egzanplè jounen ki te 20 novanm pase a. Ilèvrè ke nou tande anpil moun ap voye flè pou polis lan, men nou menm kòm kòmandan an chèf nou te vle pwofite jisteman de moman sa a pou nou raple nèg yo ke nou te trè trè satisfè de konpòteman yo pandan jounen sa a e nou antann a se ke menm konpòtman ke nou te genyen pandan 20 sa a, 20 novanm nan, se li nou genyen aprè eleksyon sa a. Ilèvrè ke. D'un côté comme de l'autre, gen moun ki ta swete gen manifestasyon, gen moun ki pa ta renmen gen manifestasyon. E lapolis, jisteman, se veut d'être neutre. Se sa nou te prekonize, se sa nou te di isi a deja pou nou te rasire tout moun ki te gen preokipasyon avan menm lèzeleksyon. E nou antann mentni menm pozisyon sa a jounen jodi a. Wi, jan minis lan sot di l lan e jan prezidan komisyon an di l, moun yo gen dwa manifeste. E nou menm, lapolis, nou vle fè de konstitisyon an osi byen ke lè lwa de la Repiblik kòm bousòl nou. Tout moun ki rantre nan yon dinamik de dezòd e de derapaj, n ap pran dispozisyon ki senpoz. E nou mande moun ki vle fè manifestasyon yo pou yo fè l selon lalwa, selon lè nòm. Fòk yo notifye nou, fò yo chita avè nou, fò nou diskite de kesyon sekirite, paske nou tout nou dakò ke moun ki pa nan manifestasyon an, li gen dwa tou a sekirite, sekirite vi l e sekirite byen l. Nan mouvman ki te fèt il y a 3 jours de cela à hauteur de Delma 48, te genyen de kas, genyen pa mwen de 4 moun ki te entèpele, ki te kondwi nan komisarya de Delma. Gen de entèpelasyon tou ki te fèt jisteman nan Kafou Tifou swit a de mouvman de derapaj e moun sa yo te kondwi yo nan komisarya de Pòtoprens. Men mentnan, la police n'arrête pas pour elle-même, la police arrête pour la justice. Donc c'est à la justice de faire le suivi de ces dossiers. Ou gon chif, direktè? Jistis la di se ou ka reponn ou di se la jistis. DG. Ah, kite l reponn. Donk, kòm on l'a dit tantôt, gen 4 moun ki te arete nan nivo Dèlma e gen 4 lòt ki arete nan nivo Pòtoprens. Donk, pran 8 moun ki arete. E Lasalin, yo denonse represyon polisyè Lasalin, kote ke yo di ke menm yon bebe ki ta mouri pa Prè de 3, prè de youn. Ekoute, gen yon gwo efò pou nou fè pou nou pa repete sa ki ap di. Mwen menm, mwen gen chans pou m ap gade sou rezo sosyo yo, imaj yon seri de evenman k pase lontan ke yo vin mete nan kontèks aktyèl dè choz. E fòk nou fè trè atansyon. E nou menm, nou klè, si genyen usage excessif de la force, si ka sa yo, yo rapòte, li responsabilite enspeksyon jeneral pou li ankete sou yo, fè limyè sou yo e pran dispozisyon ke sa mande. Pou Nwèl sa a nan Digicel, nou gen tout sa ou bezwen. Ou ka jwenn pou ou oswa pou yon lòt moun pandan w ap benefisye plis epi jwenn pi bon avantaj. Achte youn nan modèl smartphone sa yo epi resevwa jiska 3 jiga pou navige sou entènèt pandan 30 jou. Ofri yon pwòch ou yon Samsung Galaxy S7 epi w ap tou antre nan tiraj pou w genyen anpil bèl kado. Anplis, lè w achte youn nan plan entènèt Digicel yo pou ou oswa pou yon zanmi w sou aplikasyon My Digicel App, Digicel ap double li pou ou. Pou fèt Nwèl sa a, w ap jwenn plis data ak Digicel. Epi, vin eksperimante nouvo rezo LTE Digicel la. Rete konekte ak fanmi w gras ak Digicel. Digicel, tèm ak kondisyon aplikab. J'adore danser. Et pour bien danser, j'ai besoin d'énergie. Mon énergie, je la trouve dans mon lait, qui m'apporte toutes mes vitamines, mes protéines et mon calcium. Ça m'a pris du temps pour choisir mon lait. Finalement, j'ai trouvé mon lait. ke nou felisite minis Dawson Beauvoir e kabinè li pou desizyon yo te pran pou yo leve frè denskripsyon egzamen ke yo te mete a 150 dola, men ki te pase de 10 dola a 150 dola. Sa te fè sijè anpil manifestasyon atribò e ababò. Nan Sidès, te gen anpil. E yo te ban nou responsablite pou ke nou diskite sa avèk minis la. E nou pwofite pou nou di mandan nou yo, e ke nou te pran desizyon pou nou fè sa. Men se sèlman nou potko ka jwenn okazyon an pou ke nou te chita ansanm avèk minis la, pou ke nou te diskite de sa. Men nou te fè l pa de tout revandikasyon yo, e konsa li te deja pran desizyon sa, e kouwè nou konnen sa li leve, e nou kwè ke se pou satisfaksyon tout elèv ki pral enskri nan egzamen ane sa, egzamen ofisyèl yo, ki p ap gen pou peye frè sa. Aprèmidi an, nou pral mande minis Dawson Beauvoir pou fè limyè sou pou nou sou kesyon pwofesè PSUGO yo. Nou aprann gen anpil ladan yo ki kòmanse touche. Men gen anpil tou ki pa touche. E nou pa konnen, nou ta renmen konnen kijan modalite a ye, sou ki fòm yo fè chwa yo. Èske se yon lis li genyen e ke y ap epwize l ofireyamezi? Kòman anpe touche, anpe pa touche? E sitou nan depatman di Sid, kote m ka di depatman ki vrèman frape avèk siklòn Matye a, nou aprann ke pa genyen.